chouchou du rap nan moman, so rap kreyòl vrèman renmen misye, so why not tounen sou sèn nan, so mwen menm, m kontan a mwatye la kounya. So sa vle di nan moman la, m kontan a mwatye. Men lè misye tounen nòmalman pou l vin bay tout chinwa l yo plezi, then m ap kontan plis paske m konnen se de sa nèg la viv, se mizik li konn fè. Ou konprann? So, hey, nan moman la m kontan a mwatye paske li fè mizik, men m poko fin kontan paske m wè li poko ap jwe, afiche tou sa pou l bay plezi. Èske w satisfè de track la? Track la. E kesyon pyèj la, e nan moman. Non, m pral ba w. E, kisa m ka, ban m ba w. Èske m kapab di m sezi pou track lan? Èske m ka di m sezi? Non, m pa ka di m sezi paske m pa t doute. Wè, si w pa doute, Leroy, ou pa ka sezi. Ok, ok. Ou pa ka sezi. Depi w pa t doute, ou pa ka sezi. Messi ap monte yon tèren la, l fè 3 gòl nan yon match, that's normal. It's Messi. E pa vre? Sa pa gen danje ladann menm. Roque Junior ap monte, l fè 4 gòl nan yon match, w ap di, shit, Roque Junior! 3 gòl nan yon match. Yeah. Oh! Sa vle di, m pa t janm doute de sa jwè a ka fè. So m pa ka sezi, brother. Jwè a vini l fè egzakteman sa m panse l te ka fè. Ok, men èske w satisfè? Èske w satisfè? So, kounye a, pou m rive lwen nan afè satisfè, fò m se yon fanatik. Ou konprann sa vle di? Fò m te yon fanatik pou m di. Ok, kounye a, ban m pati fanatik ou a. E pa atis rapè a non. Ban m fanatik la. M panse misye rete egal a li menm, ki pa yon pwoblèm. Men, ki pa yon pwoblèm ke w rete egal a ou menm. Jan m te kapab defini l dirèkteman pou tout moun konprann, kit moun nan te moun Abrenn, kit li te chinwa, kit li moun Atònalèz, kit li te ekstraterès, kit li te tapajè, pou moun nan kapab konprann sa m vle di, sè ke m panse jwè a li pa retire nan Y yo, ni li pa mete tou. Ok. So li pa update, nou dakò. Li pa, m pa konnen paske le ton toujou fè la chanson. M pa pral di update ou pa, paske si moun nan se sa l konn vann, si se mango l konn vann, jan l konn vann li an moun yo renmen l. Fò l toujou vann mango a. Fò l toujou vann mango. Sa vle di, m pa pral rele l èske se update. Le ton fè la chanson. Sa Kolo di a dènyèman, m pa vrèman, m pa ka kont Kolo paske se konsa l feel, men se jan l di l la. Tankou si Kolo te met plis sajès, tankou si Kolo te di, yo mwen renmen atis la anpil wi, but yo m t ap atann plis, yon bagay konsa, moun yo te ka pa t pran l jan yo pran l lan. Men se ton an, se Kolo met yon awogans nan ton sa l di a paske ou konnen Kolo la. Li di l pa gou nan bouch li. Paske se Kolo li nan moman an, nan afè trap la Kolo ap mennen, ou konprann? So jan Kolo di l lan, l vin yon jan kòmsi se pike l pike moun yo. But mwen menm nan bò fanatik pa m nan m ap analize, m kapab di atis la rete egal a li menm. Kòmsi pa gen Y ki ajoute, pa gen Y ki retire, se egzakteman menm Wendyy ki te kite nou an epi ki retounen vin jwenn nou ankò. So, èske kèlke pa m pa kapab di, aprè 2 zan poz, m te kapab petèt, ban m wè si m te kapab mete sa. Espere yon lòt bagay? E, pa yon lòt bagay, paske li pa t ap janm ka yon lòt bagay, men plis bagay nan yon sans kote m te kapab di, sorry, Piske se yon mizik avèk yon videyo, e pou sa m pa vle kouri jije tout pwojè a. Paske li di se yon intro, so m poko ka vrèman jije tout pwojè a. Ou konprann? Men si l te ban m tout pwojè a, boom! Epi m chita tande yo track by track, m t ap di, hum! Swa m te atann plis oubyen m te atann mwens. Men aprè 2 zan poz, si m ap tounen, wè sa m di w? Tankou, gen bagay m te ka petèt chanje. M pral ba w, li pa oblije nan sa m ap di yo, men l kapab nan estrateji yo. Tande. M te kapab soti avèk yon mizik, li gen dwa pa sosyal, li pa bif, li pa anyen, men m soti avèk yon mizik ki out of the box, yon bagay, yon sijè ki poko janm trete menm nan game nan. Ou la wi? Wi, paske misye vini avèk, pandan 10 an li toujou ap bif, li toujou ap. Tande, m pral ba w wi. 10, li vini avèk menm bagay. Si m ap tounen nan yon game ke m pran 2 zan poz, tankou m te ka tounen avèk yon bagay ki totalman poko fèt. Ou konprann sa m di w lan? Tankou m tounen yon bagay ki poko fèt menm. Tankou m te ka pran yon sijè tankou pa ka fè pitit, m fè yon mizik ki rele pa ka fè pitit, oubyen m fè yon mizik.